Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti videyo trè senp, kote ke m pral montre nou kòman w fè makiyaj de tous les jours. Like, lè m di makiyaj de tous les jours, makiyaj ke m fè kòmsi si m pral nan makèt, m pral nan mall, m pral lekòl. Like, tankou si w pral travay tou, ou ka fè yon ti makiyaj trè lejè, san ke w pa pral twò estravagan. Ou konprann sa m di w lan? Yon ti makiyaj trè lejè. M pral montre nou kòman m fè makiyaj mwen trè senp lè m pral fè jan de aktivite sa yo. Avan tou, m ap di nou mèsi avèk moun ki abòne avèk chanèl la, nouvèl abòne ki fèk antre sou chanèl lan, ki fèk antre sou Fenty Beauty. M ap di w yon gran mèsi dèske ou deja familyarize w avèk Fenty Beauty. E moun ki poko abòne a chanèl la, m swete ke videyo sa se rezon ki fè w pral abòne. Ok? So guys, m pap twò pale, m ap just focus sou sa m pral fè an. Ret swiv avè m, ok, mes amours? Ok, mes amours, ann ret focus ansanm avèk mwen la. Ok, la, mwen pran blender mwen. Kounya mes amours, lè nou fin fè sousi an, kounya nou prale ranje l. Avèk sa, nou ranje l. Ou ranje li. Ou ranje li, but ou trè pridan avèk li. Ou ranje trè prudemment. Tankou yo, trè prudemment. Ok? Pa anyen ou fè ladan l non. Menm jan w sot ba li a kreyon an, ou pase l. Kounya ou gaye kreyon an pou w ba l fòm nan, pou l pa rete tankou bout. You see? Nou ka wè, wi. Yeah. Ou fè yon bèl ti sousi konsa, byen nòmal. Apre sa, mes amours, nou pase sa. Ok? Sa li menm se pou li etire tankou wè ti jan anba je m ye an. Li ka kouvri l pou ou la. Li ka just etire mak lan. Ok? Li ka etire mak anba je an, li fè li vini nòmal. Konsa. E si toutfwa tou ou bezwen ti sousi ou bagay, ou ka pase l la tou. Se poko fini non, m pral montre nou. Si w vle sousi a plis parèt. Èske nou konprann? Si w vle sousi a plis parèt. Avèk, ou ka pase l la sou nen an. Ou fè yon tras avè l. Tankou nen mwen menm, m deja gen nen franse. M deja gen yon nen franse deja. M pa tèlman bezwen l non, men pou plis parèt, ou konprann? E pa djòlè. M gentan gen yon nen franse, ou konprann? M pa konnen si manman m te renmen avèk yon franse. E m leve m wè papa m se yon nèg nwè. Yon nèg nwa alò, sorry. Yon nèg nwa, ok? Ou ba yon ti bagay la. That's it. Yon ti bagay senp w ap fè, e pa bagay estravagan. Kounye a, lè nou fin fè sa, mes amours, ou pran sa ankò, brade anlè anvan. Ou fè sa. Ok, ou byen kenbe l, wi. Byen kenbe. Ou fè sa, ou pran tout do je a avè li. Mwen m pa fò, men lè m fè ti makiyaj mwen, e pou yo mande m si se Wè, èske nou wè sousi a gentan sòti pafè? Ou pran sa toujou, ou fè sa. Ou fè sa. Èske nou wè sa m ap fè a? Ou pran l sou do je a la. Ou fè sa la. Desann li wap. Men. Men ni timoun. Nou ka wè, sousi a gentan parèt nòmal. Like, wow. Epi tou n ale anba je an, nou fè konsa. Nou fè sa la. Nou fè sa la. Nou ale sou dèyè, desann. M te di m ap fokis, m pa pale, men. Sa pa di m pa ba nou esplikasyon, nou ka wè. E pa menm bagay nan talè an. Nou anba je an yon ti jan kounye a. Èske nou konprann? Makiyaj la menm, se yon maji wi li ye. Sa k pa t bèl, li fè w vin bèl. Sa k te bèl, ou vin pi bèl. Se konsa bagay la ye. Èske nou ka wè? Èske nou ka wè mes amours? Se pa menm bagay. Nou gentan wè ke mwen parèt vrèman diferan. Lè nou wè m fè videyo m yo avèk tout makiyaj san ke m pa vin avèk figi m devan nou konsa, se maji k ap fèt. But m still yon bèl tifi, ok? So m fyè de tèt mwen, m konnen m se yon bèl fanm. Yon bèl fanm ki respekte tèt li. Se pa bèl fanm ki kwè nan bèl fanm yo pou yo fè tenten. Èske nou konprann? Nou fè sa la, nou fè sa. Ok mes amours, kounye a nou prale nan sa ki pou ba nou. Nou pa pral fè bagay ekstravagan jan m te di nou an non, men n ap pase yon ti bagay, n ap pase yon ti bagay nan sa, nan contour lan. N ap prale, nou pran ti koulè sa. Ok, mwen menm m p ap pran twò gwo. Paske e pa bagay, e bagay granm maten, jan m di nou an, e pa kote gwo kote ou prale, ou konprann? Ou fè sa. Ou fè sa. Ou bay figi a yon shape. Ou fè sa. Nou ka wè pa menm bagay. Oh yeah. Ou fè sa. Ladan. Yeah. Ou bay figi a fòm. Sèl sa m ap fè ladan la, m pa pral fè anyen ankò. Apre sa, yon lòt bagay ankò, yon lòt bagay ankò. Ou ka pran yon lòt sou menm contour la. Menm sa a, ou ale nan menm sa a, ou klike la. M di klike. Ou ale nan nen an. Ou ale nan nen an pou ka ba l fòm long lan. Paske ou te gentan fin pase bagay lan. Ou ale ou fè sa la. Ou ale ou fè sa la. Sa vle di, ou konprann? Ou fè sa la. Èske nou ka wè? Li vin bay nen an fòm long lan. Epi tou ou pran bagay ou ankò, ou gen dwa fè l avè l konsa. Ou gen dwa fè l avè l konsa. Konsa tou ou gen dwa, si w gen ti plimo yo, fè l. Mwen menm m fè l nenpòt jan, e mwen k ap fè afè m. M konn kòman pou m fè l pou l soti nòmal jan m bezwen l. Èske nou wè? Èske nou ka wè? Li fè nen an. Li fè nen an parèt pi long. Èske nou konprann? Sitou pou moun ki gen nen plat yo. Sa se bon maji pou nou fè. Moun ki gen nen plat yo bèl fanm tou wi, but sa a se yon bagay pou leve nen an avè l. Ok, ok. Lè w fin fè sa kounye a la, ou pa gen grand choz ou pral fè nan kò ankò pitit. Ou pa gen okenn grand choz. Ou annik pran ti bagay ou ki rele, pa m nan rele, ok, highlighter. I don't know. Mini. Ou just pran ti bagay avèk sa, ou pase l ladan, ou konprann? Ou ba li l la. Ou pase l ankò, ou fè sa la. Ou konprann pou l ba w lè w nan solèy la, li pa met anpil non, paske se pa bagay ou pral wè. Nou ka wè l tou piti. Ou ka wè l two piti. Ou p ap wè l anpil, anpil, anpil. Apre sa, ou pran l, ou pase sou nen an dwat, konsa, la. Nou ka wè nen an gen yon kleraj sou li. Li bèl. Sou bouch la. Ou fè sa. Wi, nou ka wè sa. Nou ka wè bouch la. Nou ka wè bouch la. Ok, ou pase sou nen an. Lè w fini, ou pran l, ou pase l la. Ou ka fè l la tou. Ou ka fè l a men w tou. Ou ka pran l a men w, ou pase sou sa la. Li vin leve sousi a plis. Li vin bay sousi a plis ekleraj. Li vin bay sousi a plis fòm pou l parèt nòmal. Ou konprann? Ou pa pase anpil non, ou ba li la. Epi ou pase la menm. That's it. Ok. Konsa pou fini, pou fini nèt, ou pran ti gloss ou, e se pa gwo kote ou prale, ou fè sa. Ti bagay tou senp. Tou senp. Tou senp. Si w vle tou, si w gen poud, paske mwen m toujou gen ti poud, mwen gen dwa pase l nan vizaj la. Ti poud. M gen ti poud mwen menm. Mwen renmen ti poud. Yeah mes amours, nou ka wè la ke mwen fini, mwen fini, apre lè w fini, pou ka kenbe makiyaj la, paske ou konnen se nan maten w soti, ou pral lekòl, ou ka swe, ou ka bagay, pou kenbe sa w sot fè an, ou konprann sa m di w lan, ou just ba l yon ti spray. Trè de lwen ou kenbe l, ou konprann, pou kenbe l. Epi tou, ou ka fè yon ti bagay tou piti tou, paske mwen, mwen renmen ti sin yo. Malgre vrèman m pa fè gwo makiyaj, men mwen renmen met yon ti sin. Paske m gen yon ti sin nan figi m, but li trè pal. M still chwazi l ankò pou m mete l sou li. Ou konprann? Ou mete yon sèl grenn nan. Mwen, mwen gen moun ki mete plizyè, m mete yon sèl grenn nan. Ok. Vizaj la fini, m pa pral ajoute anyen, anyen, anyen. M ap kite l konsa, paske se pa yon bagay ekstravagan m ap fè. M pa pral met plim je tou, ou konprann? E bagay lajounen, bagay sa yo. Si w vle, ou ka mete plim je, wi. Plim je ki pa twò ekstravagan yo. Ou ka mete plim je. Ou ka mete yon ti bagay tou piti, tou, tou. Yeah, mes amours. Kounya, ou mete bagay la nan tèt mwen, ou konprann? Lè sòti ou pral sòti, jan m te di nou an, m te se yon cheve boukle ki nan tèt mwen, m te trese li pou pli an te ka rete ladan l. Epi, ou just detrese. Kòm nou ka wè, nenpòt lè nou ta kwaze avè m nan lari, lajounen, n ap toujou wè ti vizaj mwen trè senp konsa, pa twòp bagay, paske m pa tèlman renmen makiyaj e m gen yon mari ki pa renmen bagay sa yo ditou. E mwen ki just fè yo, ou konprann, lè w fi ou toujou ta renmen bèl. E men malgre mari w oubyen boyfriend ou ta di w li pa renmen bagay sa yo, men lè l wè yo se yon fi l ap gade sou rezo sosyo yo, l ap wè fi a bèl, l ap renmen l. Li gen dwa pa vle wè l sou fanm pa l, but l ap renmen l. But ou menm, menm ke w pa fè l, pa fè l twò konplike paske l pa renmen l. Men, fè ti bagay ou, pitit. Fè ti kò w bèl. Kenbe mari w, pou mari w toujou wè ti kò w byen bèl, toujou fre. Kòm nou ka wè, mes amours, m gentan flite e mete, pase mous nan cheve an. Kòm nou ka wè, perik sa, se yon perik 26 pous. Se mwen menm ki fè perik lan. M achte cheve an, m fè perik lan. M gen pou m vin avèk videyo sa, men m poko vin avèk, m gen pou m vin avèk videyo kote m fè cheve, paske m fè cheve, ok? M fè perik. So, jan nou ka wè, trè senp, ou soti nan lari konsa, hein, ou deja yon bèl fanm deja, ou mete ti bagay ou nan tèt ou byen bèl, se pa vye cheve rèd, se bagay imen, ti figi w byen senp, byen bèl, ou konprann? Pa bezwen plim je, ou pa bezwen anyen, sa se yon ti makiyaj, ou ka al lekòl, ou ka ale nan mall lan, ou ka soti, ale, ou ka, kòmsi de bagay ke ou fè de tous les jours, yon makiyaj de tous les jours, ok? Yon makiyaj de tous les jours ka fè trè senp, trè bèl, san pa gen twò ekstravagan. Mèsi avèk moun ki ap gade videyo an, ki pral gade videyo an, mèsi avèk moun ki pral abòne akoz de videyo sa. M swete ke videyo sa. Yeah, m swete ke videyo sa ap ede moun ki ap fè, ki ap fèk fè makiyaj oubyen ki pa konn fè makiyaj twò ekstravagan, ki renmen ti makiyaj lejè. Mèsi mes amours, m ap vini ankò avèk yon lòt ti videyo pou nou. M renmen nou anpil, ok? Bye bye.